Yo Makwas, jodi a konbyen? Jodi a konbyen men? M p ap reponn ou kesyon sa. Kòman? Kounye a w pa konn jou? A, m mande nèg la kou jodi a konbyen l ap mande m kounye a si m pa konn jou. Jodi a 32 fevriye bro, 32 fevriye. Paske w pa t bay chokola ki fè w pa ka sonje jodi a se 32. Monchè. E vre, e vre, e vre. Yo, e tranble, e. Pete! Kot kleren, ban m pran yon kou ankò. Ah, m pa ka di mo a non, papa. Tranbleman de tè, tranbleman de tè, e. Ban m di w, tranbleman de tè. Yo, piga w fè m tire kou sou w la non menn. Tann poze a monchè, desann. Tranbleman de tè ki te pase yè swa, ou pa t kouri nèg. Kouri. Yo! M tèlman souke, bòs. Menm plim je m souke, papa. Ah! M ap dòmi. Lè moun yo fè leve m nan tranbleman. Manman! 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 Kounya la. M ap fouye sa nan don w. Kounya la. Redi, redi, redi sa w sot di talè a. Manman. Tranbleman de, tranbleman de tè. M ap fouye sa nan don. Ok. Lè moun yo vin leve m nan nèg an. M pa ka leve, m pa ka leve. Bondye k wi nèg an ki fè kay la pa kraze. Si kay la te kraze, lè m leve m t ap jwenn mouri nèg.